Timoun yo, se pa la non m soti. E pa ti wout non timoun. M fè yon peryòd nan vi m, se nan prizon fènwa m jwenn mwen chak jou wi. Sèl bagay ki konsole m se paske Bondye voye yon zanj k ap di Marcus Bondye avè w. Se pa ti wout non timoun. Se pa ti wout pou m wè jodi a m la. M pa konnen dimanch m gentan fè preparasyon sa pou plizyè zanmi malgre Bishop Malory di l pa vle wè kèk foto men m vle fè w wè kèk foto m. Malgre Bishop la di m pa ka wè foto sa yo Marcus. Bishop la di m pa ka wè men m ta renmen w wè kèk foto. Chak moun ki wè foto sa yo pa wè se mwen. Gen foto se mons yo ye madanm mwen di gen foto m pa vle moun wè. Se pa bagay terib non. Pou wè tout fason sa yo Bondye ap di Marcus Bondye avèw. Gen kèk moun ou wè piti, e pa la non Bondye soti avèl. Oh, e pa la, e pa la, e pa la, e pa ti wout non timoun. Wout danje. Nou salye tout timoun nou yo ki di m yo branche. Dadine ap gade w nan televizyon. Soraya, Abigail, Sephora, Jakaziel, Jachwa, Flavie nou salye yo. Pou doktè rele yo di m Flavie fè kansè. Se pa ti bagay non timoun. Pou wè nou soti, pou wè nou rive la. Pou nou rive la jodi a. Oh! Pou ranpòte laviktwa. Se pou nou swiv Jezikri. Chak sòlda gen pou resevwa. Chak sòlda gen pou resevwa. Laglwa lè l fin. Laglwa lè l fin soufri pou ranpòte laviktwa. Se pou nou swiv Jezikri. Chak sòlda gen pou l resevwa. Chak sòlda gen pou l resevwa laglwa lè l fin soufri. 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 N ap fè wout nou, n ap fè wout pou Siyon. Bèl Siyon, peyi Sovè nou. Kretyen, ann avan pou Siyon, se bèl peyi nou. Pou ranpòte laviktwa, se pou nou swiv Jezikri. Chak sòlda gen pou l resevwa. Chak sòlda gen pou l resevwa laglwa lè l fin soufri. Laglwa lè l fin soufri. N ap fè wout, n ap fè wout pou Siyon. Bèl Siyon, peyi Sovè nou. Kretyen, ann avan pou Siyon, se bèl peyi nou. Jezi Kris Redanmtè a enstale sou gran twòn li. Lapè reye nan tout syèl la. Lapè reye nan tout syèl la. Ak kouwòn sou tèt li. Ak kouwòn sou tèt li. N ap fè wout, n ap. Chak sòlda, chak sòlda gen pou resevwa laglwa lè l fin soufri. Lè l fin soufri. Chak sòlda gen pou resevwa. M sonje, m pran yon kòl egzakteman 1 è, prèske 1 è di maten, lè m gade m wè yon tèks. Sèvitè a ban m yon tèks, li di, Pastè Marcus, pou m kapab dòmi, fè m tande vwa w. Pa tèks mwen non, fè m tande vwa w, fè m tande vwa w pou m ka al dòmi aswè a. Frè m, tanpri, fè sa pou mwen, fè m tande vwa w. M rale WhatsApp, m voye yon voice ba li. M di l m la. M la toujou. Li di se mwen, li di wi se mwen, m la toujou. Li di m pral dòmi kounyela. M tande vwa w. Paske m sot tande yon nouvèl, nouvèl la deranje tout lespri m. Anvan lanmò m kouri dans le monde visible, lanmò m kouri dans le monde invisible. Lanmò m kouri dans le monde invisible. Kanpe devan Bondye, jan m di w, mon dyab m pa t janm panse ki egziste, ki di Marcus ou pa ka soti nan sa w ye a. E sa l di a, se pa manti non. M pa ka soti san Bondye vre non. M pa ka soti san Bondye. Paske m wè yon seri de mesye tèt yo pi wo ke Empire State Building ki kanpe k ap veye m. Ki di Marcus ou pa ka soti kote w ye a. Sa vle di m ap batay yon batay fizik e yon batay espirityèl. Pou m wè Bondye mete m deyò. Mwen pa t la pou m te viv ankò, se sa m konnen. Lavi a pa t gen sans pou mwen. Mwen te fin pèdi tout espwa. Dyab la di m pa t ap janm anyen. Jezi leve defi a pou mwen. Si m pa ta chante, konnen mwen ta pi malere. Chante, wi chante, se sa kè m dezire. Loure li, onore li, egzalte li, li gran, li si gran. Pafwa gen kèk moun ou wè jan w wè l aji. Se yon bagay nòmal wi, jan di w. Gen kèk kote Bondye pran w ou pa ka sèvi Bondye menm jan a tout moun. Se yon bagay ki garanti nan lavi, gen kèk wout Bondye pase avè w. Gen wout Bondye pase avè w, ou pa ka sèvi Bondye menm jan ak tout moun. On wout danje. On wout danje Bondye fè. Bondye gran pou m wè m la. Ane pase konsa m ap gade tout sèvis nan cellphone, gade tout sèvis, rele. Rele. M sonje gen youn nan bishop mwen yo k rele m, li ban m on call 911, li di m, èske w la toujou? Alon Bondye papa, alon Bondye papa. M wè m la. Pa menm sèl non. Youn nan bagay mwen konn ri se lèske lè m al wè espesyalis la, doktè a mande, men sa doktè a di m wi, m pa janm bliye bagay sa li ekri, ki moun ki te di w fè kansè ankò? Pou doktè a di m ki moun ki te di w fè kansè ankò? Pou doktè a ki mande m pou m di l ki moun ki te di m m fè kansè. E m pap ba w manti, lè m gade vizaj mwen, m wè m sanble kansè a. Jeremi, bagay serye. Sanble kansè a. M sanble kansè a. M sanble kansè a. Regardez ça. Ban m fè yon ti pale pou Seyè a. Paske dyab la bay manti deja. Paske l te di l ap retire mikwo nan bouch mwen. Men jodi a Bondye fè mikwo a. Frape men w pou Bondye pou mwen. Oh timoun Bondye gran, Bondye gran. Ah Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran. Oh Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran. Bondye gran! Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran, Bondye gran. Woo! Bondye gran. Bondye gran. Bondye gran. Ban m pale pou Bondye. Sòm premye. Sòm premye. Senpleman vèsè premye, senpleman dan le sòm premye, vèsè premye, on grenn vèsè. Men kisa grenn vèsè a di? Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Sa se le psaume premier. M pral reli l pou ou nan fason pa m. Ou konprann? M pral li l pou ou nan fason pa m kounye la. Heureux l'homme qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Se sa nou pral pale. Heureux l'homme qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Nou kite mechan, nou kite pechè. Heureux l'homme qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Fè m kado egzakteman kòm chak swa. Fè m kado 3 segond. Bese tèt ou. Mande Bondye pou pale avè w. Ann ale la kounye a, leve tèt ou. Anvan nou pran tout bagay, mesye yo di konsa, Sòm premye li mete aksan sur la distinction entre les justes et les méchants, des pécheurs et des moqueurs. Li di pa gen moun ki kapab jwi benediksyon Bondye san ou pa abandone bagay sa yo. Le plus souvent, lè yo preche ou sur la bénédiction, ou ponpe, ou vole. Men sòm nan pran san l pou l di, heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, heureux l'homme qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, et il dit, heureux l'homme qui ne s'assied pas en compagnie des moqueurs. Yo fè m konnen nan tradiksyon sa a. Yo di yon mokè se celui qui a l'habitude de se moquer, celui qui est inspiré par la moquerie. Nou tradui l kòm ironi, kritik, devalorize pa des paroles. Lòske on moun ap moke w, l ap devalorize w. Lè w di devalorize, men sa w vle di, ou di kelken ki ap diminye valè w. L ap desann ou. L ap denigre w. Yo di konsa, li prèske enposib pou yon moun se yon mokè pou l pa se yon medizans. Depi l se yon mokè, l ap medizans nan vi l kanmenm. E gen yon lòt bagay yo di de mokè la. Yo di yon mokè se yon moun ki ne menm pou l al nan lanfè. Si mwen pa kouri. Yon mokè se yon moun menm ki ne menm pou l al nan lanfè. Paske pwovèb di konsa, la malédiction de l'Éternel est dans la maison du moqueur. Malediksyon Bondye kisa li chita kisa kay mokè a. Bib la pran san l pou l di ere moun ki pa chita kisa akonpayi kisa mokè. E pandan m ap di sa, gade si bon zanmi w lan pa yon mokè. M sonje m fin preche mesaj sa Miami, gon sè ki pran m pa dèyè, li di m pastè Marcus, si mokè a se sou kabann ou, nan kisa w pran la? M di bon, ou bezwen Bondye vre. Li di m pastè Marcus, si mokè a se sou kabann li ye avè w. M di se pa mwen menm non, tout sa w wè m di a, m di w se anndan Bib la li soti. Sa vle di ou bezwen Bondye. Bib la pran san l pou l di ere moun ki pa chita akonpaye kisa? Mokè. Le pi souvan, gen mesaj ki preche ou di pastè yo ap separe yo ak moun. E pa vre. Levanjil, Bib la menm mande pou sepa, pou separe. Gen kèk moun ki pa ka zanmi w. E pou dabò, depi w ap pran nivo nan Bondye, gen moun k ap ralanti kò l sou ou. Depi vi espirityèl ou kòmanse atache Bondye, gen moun k ap dezatache sou ou. Se yon bagay ki fèt otomatik wi lapè avè w. Depi w kole sou Bondye, gen moun ki sa k ap dekole sou ou. Yon bagay m vle w chita pou konprann. Se pa tout bagay tout moun ka di yon moun. An nou ale la, m ap ranje bouch mwen, m sonje byen, gen yon mesye k ap pale. Alò, m ranje bouch mwen, gen yon lòt sèvitè ki bò kote l, pandan y ap pale, l ap di tout kalte tenten, pandan m ap parèt konsa, li di moun yo, men pastè Marcus ap parèt, ann fè silans. Kounye a, otomatikman, li fè silans. Men kounye a, kesyon lòt la poze l, li di, e misye? Li di, a misye menm avè nou. Menm avè nou. Men misye pa nan bagay sa. Kounye a, kesyon ki dwe poze a ou menm, ki moun ki zanmi w? Ki moun ki nan machin ou? Èske se yon mokè? M pral montre w sa mokè a fè. Pou w kapab konprann lè Labib pale. M pral met vèsè yo pou w kapab konprann danje ki genyen lòske w asosye w avèk mokè. Ou wè lè w asosye a yon mokè, ou gen dwa sot nan sèvis la la, li pran sèvis la nan men w deyò a. Tout bèl pawòl ki sot pale la, li pale pawòl pou l deranje w, pou l dekontwole w, pou l retire tout gras ou sot pran. Yon mokè, anyen pa janm bon pou li. Anyen pa bon. Paske se mokè li ye. Se sèl li ki gen dwa fè sa la. Sèl li ki gen pouvwa pou l fè sa la. Labib di m pandan Jezi kondane. Nan Mak chapitre 15, a swiv. Yo di konsa, pèp la moke de li. Sòlda yo moke de li. Gad kote on nonm ye pral kondane, kote l bezwen atansyon tout moun, sou kwa a. Tout moun ap moke de li. Sa vle di ke lè moun ap moke w, yo moke w nan moman pi difisil. Moman pi kote w bezwen moun nan, se la a yo moke w. Kot Bondye w la? Valè mirak ou fè? Kijan w fè la? On moun kouvè zye avèg, bwate mache. Si w se Bondye vre, sot sou kwa a. Bib la di y ap moke Jezi. Si y ap moke Jezi, otomatikman fò w konnen ou menm tou gen moun k ap moke w. E ou konn sa k terib la, yo moke w nan moman pi difisil ou, nan moman pi nwa w, nan moman kote w bezwen yo, se la yo moke w. Pafwa gen bagay ki rive w, gen moun ki mande w kot Bondye w la, kot vè de nwi w la, kot pèseverans ou an, kot jèn nan, kot sa w ap bay la, w ap pede mache legliz pa wè anyen l fè pou ou. Tout sa se son dè mokè. Gen bagay ou tande, ou pa dwe tande. Gen moman nan vi w, w ap pase, se pa ti moman difisil. Tande pastè Marcus. M sonje gon sèvitè ki voye di m, pastè Marcus se sa l fè l ap peye. Se sa l fè l ap peye. M leve men m anlè, m di beni swa Letènèl. Paske Bib pa m nan di m, Bondye kale timoun li renmen. Si Bondye ap kale m, beni swa Letènèl, paske m se timoun Bondye. Lapè avè w. Bondye pa kale tout moun, Bondye kale timoun li konnen kòm pitit li. Alò si se sa m fè, Bondye ap kale, beni swa Letènèl. Alò m pa kite sa yo di a fè okenn enpak sou lavi m. Why? Nan moman m ap pase a, e se pou rezon sa, kit ou vle, kit ou pa vle, menm lè m gen moun ki fache pa konprann mwen, nan moman m ap pase a, m chwazi ak ki moun. Ban m yon amèn non lapè a. M chwazi kisa? Ak ki moun pou m pale. Pou dabò se 4 moun sèlman ki te gen telefòn mwen. Pa gen moun ki wè m nan sitiyasyon m ye a. Mwen mete tout moun de kote, m al chèche Bondye. Paske se li menm mwen konnen ki ka retire m nan sa m ye a. Pyès lòt pa ka mete m deyò. Bondye, Bondye sèl. Voye tout moun nan san w. nan sitiyasyon parèy. Sa w te ka fè mwen? Sa w te ka fè mwen? Lajan pa t ka mete m deyò. Kèlkeswa sa m te akimile, yo pa t ka kisa? Mete m kisa? Deyò. W ap vin di m la. Ou konn se mennen Mimi bay makout pou m chita sou kabann mwen 5 è de laprèmidi, non 4 è, pou primary care m rele m, li di m, Marcus, nou dekouvri kansè a nan gallbladder w. Se la nou wè mas kansè a. E I'm sorry to tell you, m pa t janm konn si kansè gen pye pou l mache, si kansè gen zèl pou l vole. M pa t janm konn youn nan bagay sa yo. Se li menm ki di m kansè mache, kansè vole. E pou m chita, m ap pran tout bagay sa yo. Si Bondye gen nouvèl ou pran, kèlkeswa degre espirityalite w genyen, si Bondye pa la, tèt ou ap pati, tèt ou ap fou, ou p ap kapab pran pon kanton. Non! E lòske doktè a di m sa, Flavie fè kansè. Fè operasyon kansè. Sa w di m la? Ou konn se mennen mimi. Fè respè w tande. Sa vle di, ki moun m ta pral rele lè m fin pran tout brimad sa, m pran tout anndan m, m pa di anyen, m konfiske tout anndan m pou m ap leve tèt mwen, pou m konnen gon Bondye nan syèl la. Chantè a di lè tout pòt ak tout baryè fèmen, lè pa gen wout pou m pase, lè tout espwa pèdi pou mwen, mwen twouve, mwen twouve Bondye la. Gon kafou pral rive nan vi w. Bondye pral ateste w. Men, ap gen mokè sou wout la kanmenm. Ou dwe rive yon kote nan levanjil pou konn ki moun ki zanmi w, ak ki moun w ap mache, ki moun k ap lapriyè avè w, ki moun ki nan machin ou, ki moun ki lakay ou, ki moun k avè w, paske gon kafou w ap rive, gen kèk moun se pou radye yo sou wout ou, lapè avè, gen moun se pou radye yo, se pou delete number a, paske moun sa yo pa ka itil ou absoliman anyen, se mokè yo ye. Mokè! Ou konn konbyen mokè ki sou wout la? E pa mwen menm non, Bib la di, ere moun. Ere moun ki pa chita, ki sa, akonpaye, ki sa, de mokè. E ou pa konn sa yo di, depi moun nan se mokè li ye, li se medizan. Ou pa ka gen yon zanmi depi w sot nan sèvis la, se sou do moun li ye. M ap chèche yon amèn nan mwen wi. Ou pa ka gen yon zanmi depi w sot nan sèvis la, se tout bagay negatif sèlman l pale. Tout gran sèvis sa, se sa sèlman w wè. Se yon mokè w ye. Ou mèt beni. Mesaj beni w, chan beni w, depi moun nan sot devan, se pou l deranje w. Li bon, se moun sa k bon zanmi w. Se moun sa w ap mache. Se moun sa k ap lapriyè avè w. Se moun sa w ap rele pou priye avè w. Se yon mokè li ye. Gon sitiyasyon moun ye. Ou pa ka di byen, fèmen bouch ou. Men ki sa k pase? Nou se zanmi mokè. Nou byen ak mokè. M pa vle. M pral fè yon lye pou ou la pou w kapab konprann sa m pral di a. Pou. pou pa yon ti jan voye bagay yo. Mete sou ekran mwen Pwovèb chapitre 24, vèsè 8 et 9. Non, Pwovèb 24, vèsè 8 et 9. Se fransè yo diferan, wi. Fransè yo diferan. M pral ba w fransè pa m nan. Se pa pou tout sa l di a, pa sa, non. Ban m ba w Pwovèb 24. Ayayay. Ah wi, kounye a sa. Ok, se sa l ye. Pwovèb 24, vèsè 8, ki sa l di? Celui qui médite de faire le mal s'appelle un homme plein de malice. Kounye a, vèsè 9 di konsa, la pensée de la folie n'est que péché, et le moqueur est en abomination, ki sa? Parmi les hommes. Yo di w mokè a ki sa? Li an abominasyon ki sa? Parmi les hommes. Depi yo di w abominasyon ki sa? Abominasyon ki sa? Parmi les hommes ki li ye? Mokè a. Mokè a. Alè, depi yon moun ap moke moun, ou anba ou an abominasyon. Ann pale non. Gade m nan je non. Depi kisa w ap moke moun kisa ou an kisa? Abominasyon devan Bondye. Papa gade m, pran san, pran san. Kounye a kisa k ap pase w la? Pran san w byen. M pral fè yon ti pale avè w. M kapab konprann ou pa nan adiltè, ou pa nan fònikatè, ou pa nan vòlè bagay moun, men ou se yon mokè. Bib la di w an abominasyon. Ah papa, kisa w fè? Lè w se yon mokè, ou retire jwa moun, ou retire pè moun, ou retire lapè avè w, ou retire konsekrasyon moun. Gade, pa vin bay tèt ou manti. Gen pawòl yon moun di de ou, pawòl la deranje w. Se lòm ou ye, lapè avè w. Gen bagay moun di de ou, kisa? Li deranje w. Se lòm ou ye. Se lòm ou ye. Sa vle di ke ou pa ka vin nan djòb ou, se deranje moun. Deranje moun. Ou pa nan adiltè vre? Retire lapè nan moun. Vòlè konsekrasyon moun. M konnen wi. M konnen ou pa gen mari moun nan men w. Ou pa fè sa vre. Mari moun pa nan men w. Mari moun pa nan men w. Ou pa vòlè, ou pa vòlè mari moun. Ou pa vòlè pitit gason m. Ou pa nan anyen ki mal, ou pa vòlè, ou pa fè anyen ki mal. Men, ou se yon mokè. Ou se yon mokè. Ou se yon mokè. Se pa pastè Marcus la, Bib la di kisa? Ou an abominasyon kisa? A Letènèl. Manman. Ban m bon ti dlo. Gon vèsè m pral fè mete anlè a, m ap fè yon ti dlo. Mete Levitik 18 vèsè 29 pou mwen. Ban m bon ti dlo, mèsi. Paske ou nan konsekrasyon, gen bagay ki dwe soti nan ou menm. Èske pèp la avè m kisa? Ou nan konsekrasyon, gon seri de bagay kisa ki dwe soti nan ou menm. Mwen konnen ou pa nan adiltè, ou pa nan kouche ak moun lapè avè, men kisa? Se yon mokè ou ye! Se yon mokè ou ye! Gon vèsè m pral fè w mete an kreyòl wi, men poko sa. Li di ke tout moun k ap komèt kèlke abominasyon sa yo, se pou yo retranche yo nan peyi a. Se pou yo mete yo kisa? Deyò nan peyi a. Wi, m di, Levitik 18, vèsè 29. Levitik, kisa? 18, kisa l ye? Vèsè kisa? 29. Car tous ceux qui commettent quelqu'une de ces abominations seront retranchés du milieu de leur peuple. Depi se moun k ap fè abominasyon sa, se pou kisa? Retire yo! Retire yo! Kounye a, pwoblèm mwen avè w gen, gade m, gade m, gade m. Pwoblèm mwen menm avè w gen, men ki pwoblèm nou gen, wi. Nou pa adiltè. Nou pa pran mari moun. E poutan kisa? Nou se yon mokè. Retire lapè moun. Retire lajwa moun. Mete dlo nan je moun. Mete dlo nan je moun. Fè moun nan chagren. Gen moun ki vin la pou l adore. Nou met dlo nan je l. Nou met chagren nan je l. Nou fè l vin la, nou fè l retounen. Ou se mokè. Lapè, lapè. Ou mete tristès nan lavi moun. Se mokè ou ye. Wi. Bon, bagay sa pi terib. M kwè l ap pi ranje. Pitit gason m mete sou ekran klè pou mwen. 2 Wa 2 vèsè 23 e 24. 2 Wa 2 vèsè 23 e 24. Sa se koze Elize. A yon pakèt timoun k ap moke Elize. A papa. Se pou yo sou ekran pou wè yo. 2 Wa, 2 Wa 2, vèsè 23 et 24. Men kisa l di? Il monta de là à Bethel, et comme il cheminait là, il montait, des petits garçons sortis de la ville, ils se moquaient, kisa? Élisée. E kisa ap di, ap di Élisée? Chòv, chòv. Moun chòv, moun chòv. Kisa timoun yo fè, kisa? Y ap moke, kisa? Élisée. Kounye la, kisa w pral di pou Elize fè nan bagay sa? 42 timoun. E menm kote a, Elize modi timoun yo. E li kòmande bèt sovaj pou devore yo. Menm kote a bèt sovaj soti, li tiye kisa? 42 timoun. Kounye a fon gade m. Gon bagay m pral di w ladan l. An nou di nan 42 a, se pa yo tout ki t ap moke Elize. An nou di nan 42 a, se pa yo tout ki t ap moke Elize, men piske yo akonpaye, ayaya, ou la, ou la, ou la, nèg, piske, piske yo akonpaye mokè yo, menm santans la tonbe sou yo. Se poutèt sa Bib la mande w, pa chita akonpaye mokè, malè va rive w. Malè va rive w. Di moun bò kote w la, ou tande? Pou pwovèb di m, malediksyon Bondye, li kay mokè a. E poutan, se mokè k zanmi w. Mokè! Ou pa vle tande! Ou pa santi w nyè pou yon moun nan tout move sitiyasyon ou chwazi pou pale de li. Pou yon moun nan tout difikilte l, olye w ta pase bò kote l pou w ankouraje l, e poutan se moke w ap moke l. Bat chen an tann mèt li. Bat chen an tann mèt li. Pran san w moke moun. Pran san w retire lapè moun. Retire lajwa moun. Lapè a bon. Retire lajwa l. Retire lapè l. Lapè. Ou a gentan konnen. E se pou rezon sa a, semèn sa a, konsekrasyon fèt. Se pou tout sa k pa bon nan ou menm, se pou lesyèl ki sa devwale a. Tout sa ki nan ou pa bon, se pou Bondye ki sa mete yo ki sa deyò. Deyò. Ou pa ka chita la. Se yon mokè ou ye. Moke moun. Retire lajwa. Ban m ba w sòt de mokè. Gen yon seri de mokè ki anndan legliz la. W ap annik vini, kout je moun nan koupe w senpleman. Ayayayayayay. On kout je moun nan ba ou senpleman. Kout je a se kòmsi l di w mete w deyò. Kout je a di w pinga w apwoche la. Kout je a kòmsi l di w kite sa la. Ou bliye lapè avè l. Ou bliye ki kote Bondye te soti avè w pou w rive la. Se pa konsa w te ye. Non papa. Kite moun yo vini. Kite yo vini. Kite lapawòl chanje yo. Kite lapawòl transfòme yo. Kite lapawòl chanje lavi moun nan. Men w pa ka tounen yon mokè nan lavi moun nan. Lapè a, mokè a, dyòb mokè a, se toujou pran pase w, mete kanpe nan prezon. Pase rele, pase! Se dyòb mokè a, pran pase w, mete kanpe kisa? Nan prezon. Se mokè w ye. Retire lajwa. Retire lajwa. Ansasine moun. Fini ak moun. Kisa k pase w la? W ap pran pòz ou pi bon. Fè respè w non. Fè respè w non. Kot sa w pa konprann la? Depi se mokè w ye. W ap peye sa kanmenm. Depi se mokè w ye, djòb mokè a se retire lajwa, ansasinen moun, ansasinen moun, mete dlo nan je w, retire lajwa w, fè w pa ka adore, fè w pa ka louwe. Timoun m pral di w yon bagay verite tande, pa bay tèt ou manti. Pa bay tèt ou manti, gade m byen. Kit ou dakò, kit ou pa dakò, gen moun nan mitan w ki kapab vòlè jwa w. Paske nou tout pa gen menm nivo lapè avè w. Gen moun ki kapab vòlè jwa w, gen moun ki kapab ansasinen w, paske nou tout pa menm jan, nou tout pa nan menm nivo. Mwen menm se yon figi di m ye, kèlkeswa sa w di m nan li pa fè m anyen, men gen kèk moun nan mitan nou, se yon bebe li ye lapè avè, se yon bebe li ye fenk vini, ou pa ka ap moke l nan eta sa pou nou mete l kisa? Deyò! Non! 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 Nou nan semèn de konsekrasyon. Tout sa ki sal anndan w, se pou Bondye mete yo deyò. Mete men w sou lestomak ou di Bondye pale avè m. Mete men w sou lestomak ou di Bondye pale avè m. Mande Bondye pou l pale avè w. Mande Bondye pou l pale avè w. Depi se bagay ki sal anndan w, ke le syèl dekrase yo, ke le syèl foubi w, ke Bondye ranje yo pou kapab apre konsekrasyon sa, pou kapab vini kisa? Yon lòt moun. Lòt moun. Lè w ak konpayi mokè, lavi w an danje. M sonje jèn ti gason, jamè bliye sa. Nou t al manje nan junction nan, jamè bliye sa. M potko marye. Nou chita sou yon tab. N ap manje. Men gen yon jèn ti gason nan mitan nou ki leve sou tab la. Depi se tep li wè sou tab la, l pran tout. M te la. Non sèlman m te la, kounye a la, lèske l fin pran tout tep yo sou tab la. Jamè bliye evenman sa a. Yo rele polis. Men nou pran machin n ap kouri nan Bouklin. Men polis ap kouri dèyè nou. Mezanmi, m anndan machin nan, m di gad nan kisa m pran papa Bondye, gad nan kisa m al tonbe, men sèvitè ap kouri ak polis. Mezanmi, m ap priye, m di gad nan kisa m pran. Ou wè nan tèt chaje, non sèlman sa, polis ap di misye rete, pa t gen zam nan machin nan, li pran de dwèt li kòmsi l ap di, m di mezanmi nou mouri, si epòk sa vagabon nou mouri mezanmi, kisa k pase? Paske ou chita, ou akonpayi mokè, depi se bò kot mokè ou ye, malè gen dwa rive w, lapè avè, Labib di ere moun ki pa chita akonpayi kisa? Mokè! M pa konn si Bondye tande priyè. Si Bondye pa tande priyè. Nèg la fè yon kout volan, pap! Li rantre nan yon koub, machin frennen. Menm kote machin nan frennen an, timoun, m p ap ba w manti, m ap kouri. M pa janm gade dèyè, m fè prèske dezèdtan ap kouri, m pa konn kote m ye. Sa vle di ke zanmi m, lè m gade, se depi lè sa m chwazi, gen pa tout moun pou m moute machin, se pa tout moun pou w avè l, se pa tout moun pou w asosye avè l, paske gen moun k avè w, li mete lavi w an danje. Poukisa? Se mokè li ye. Mokè! Mokè! Aswè a, Bib la di m, ere moun, ere moun ki pa chita akonpayi kisa? Mokè. W ap sezi. Gen yon seri de moun ki la. Mesaj ap preche, l ap pike yon lòt moun. Manman, manman, manman. Mesaj la ap preche, l ap grate yon lòt moun, l ap rale yon lòt moun, l ap rale. Se yon mokè l ye? Ay, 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 yo kenbe w lapè avè w. Mesaj preche, mesaj preche, levanjil ap preche, l ap grate moun nan, l ap rale moun nan lapè a. Se yon mokè w ye! Mokè! Mokè. Mesaj pa ka preche pou nan eta sa. Mesaj pa ka preche pou nan nivo sa. Labib nou di nan Pwovèb chapitre 21 vèsè 24, li di, l'orgueil, le hautain s'appelle moqueur. Ògeye, wi. Li di, moun ki ògeye e moun ki oten, ki jan yo rele yo? Mokè! E rezon ki fè m ap di w sa, depi w nan nivo sa, dyab la avegle je w. Depi w nan eta sa, kisa? Zye w kisa? Avegle. Menm lè Bondye ap pale avè w, ou pa tande. Poukisa? Se yon mokè w ye. Yon bagay. Ki di, Ban m li pou ou. Ou pa konn sa yo di? Yon pwovèb di konsa, mokè a pa menm vle tande reprimand. M ap kisa? Mokè a kisa? Li pa menm vle kisa? Tande kisa? Reprimand. Timoun, lè w gen bon konprann, lè w vin nan yon legliz, y ap preche, ou dwe mande Bondye pou l antre nan vi prive w wi. A se yon amèn m ap chache nan men w wi. Lè w vin legliz la menm, fò Bondye kisa? Rantre nan vi prive w. Fò Bondye pale avè w. Se pou sa w vin la. Si w pa vle Bondye pale avè w, ou ret lakay ou. Men depi w vin la, se pou Bondye kisa? Pale avè w. E depi y ap pale avè w, se non papa, se pa tripotay, se pa zen. Fòk Bondye kisa? Pale avè w. Se pa tripotay. Se pa zen. Fòk Bondye kisa? Voye kisa? Des ouvriers kisa? Pou pale avè w. Men kisa w chita fè? Ou chita ou pa vle tande. Ou pa vle moun egzòte w. Ou pa vle moun pale avè w. Timoun, pitit gason m, m pral di w yon dènye bagay. Yo mèt met vèsè sa an kreyòl pou mwen. Pwovèb 30 vèsè 17. Mete l an kreyòl pou mwen. Mete vèsè sa an kreyòl pou mwen. Pwovèb 30 vèsè 17, mete l an kreyòl pou mwen. Ke li an kreyòl sou ekran. Ah, m kontan, men li byen chita. M byen chita. Alò, kreyòl la la wi, men ban m li fransè a, m renmen kreyòl la, ban m li fransè. Fransè a di konsa, l'œil qui se moque d'un père et qui se dénie l'obéissance envers sa mère, les corbeaux du torrent le paissent et les petits de l'aigle le mangeront. Men, ban m kreyòl la, men sa kreyòl la di. Apa misye retire kreyòl mwen? Ban m kreyòl. Yon pitit ki pase papa l nan betiz, ki pa respekte lòd manman l, chen gen pou devore kadav li nan raje, e zwazo nan bwa va manje kisa? Grenn je l. E pa nou menm non. Di moun nan Bib la, di moun bò kote w la, Bib la, Bib la, di l se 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 Bib la. Yon timoun ki pase papa l nan betiz, ki pa respekte lòd manman l, chen gen pou devore kadav li nan raje, zwazo nan bwa va kisa? Manje kisa? Grenn je l. Moke moun. Bib la di, on ne se moque pas de Dieu. Dégage. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Degaje w. Fè sa w vle. Pwovèb di m chatiman la pou mokè yo. Chatiman la pou mokè yo. Letènèl gon baton nan men l pou tout moun k ap moke moun. Degaje w. Letènèl gon baton nan men l pou tout moun k ap retire lajwa nan kè moun. Moke moun. Met chagren nan moun. Avili moun. Mokè a djòb li se avili moun. Avili moun. Di bagay ou pa fè, di bagay ou pa reyalize, di bagay ou pa konnen, di bagay ou pa janm imajine, di bagay ou pa reyalize. Djòb mokè a se lage moun nan tèt chaje, bat chen an, tann mèt li. Degaje w! Degaje w! Degaje w! Moke moun jan w vle. Fè sa w vle. Bib pa m nan di m. Letènèl gon baton nan men l. Ban m di w on bagay. Letènèl voye pale avèk lewa Sédésyas. Li pa tande sa Bondye di l. Yo di kòlè Bondye vin san remèd. Lapriyè pa chanje l. Kòlè Bondye vin san remèd. Bondye voye yon seri de mechan baleye nèg la. Mechan rantre, li touye timoun, li touye granmoun. E poutan se Bondye k ap di mechan aji, paske Sédésyas se mokè li ye. Degaje w. Degaje w. Moke moun. Pran plezi w. Pase moun nan betiz. Met chagren nan kè moun. Degaje w. Fè sa w vle. Ponpe. Twonpe moun. Kraponnen moun. Sekwe kò w. E poutan se mokè w ye. Bat chen an. Tann mèt li. Tande sa m di w. Manman. Apa m ap vini. Oh oh. Apa Marcus ap vini. M ap vini wi, m pa t santi m te ka gen tout volim sa. Ban m yon kout alelouya non mezanmi. Ban m yon kout alelouya non. M pa t panse non pou m ta gen tout volim sa nan mwen. Lapè avè m pa t panse sa non. Oh oh. Non. Tande byen. Pitit gason m, pitit fi m ki la. Chwazi ak ki moun ou fè zanmi. Chwazi ak ki moun w ap mache. M pral di w yon bagay, lè m ap gade Bib la, m sezi wi. Bib la di, ògeye e oten s'appelle mokè. Kisa l di? Ògeye, oten, kisa? S'appelle kisa? Mokè. E l di, la malédiction de l'Éternel est dans la maison du moqueur. Malediksyon Bondye, li chita kisa? Kay mokè a. Apre yon sèvis konsa, pou jwenn yon mokè deyò. Apre yon sèvis, yon mokè ap rele w. Apre yon sèvis, yon mokè ap voye WhatsApp, yon mokè ap voye vòs ba ou. Apre yon sèvis konsa, pou jwenn yon mokè deranje w, ou pa kouri dèyè l? Ou pa kouri dèyè l? Ou pa kouri dèyè l? Pou asosye a mokè sa, pou ap manje a mokè sa, pou ap byen a mokè sa, pou asosye avè l, pou ap byen avè l, pou ap mache avè l. Lè w byen ak moun, gen bagay ou pa vle moun di de li. Amen, amen non la. Gen bagay lè w byen ak moun, kisa ou pa vle kisa moun di de li. Non. Non. Konbyen mokè ki nan asanble a? Gade pawòl nou. Jeremi di, akoz levanjil m pa chita avèk mokè yo. Akoz pawòl ou, m rete solitè, m rete pou kont mwen. Akoz pawòl ou, depi se moun ki pa renmen Bondye, m pa ka asosye m avè w. Sèvitè a di, regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Ou pa ka fè tout vi w lapè avè moun ou byen avèk yo. Se moun k ap moke moun, moun k ap met chagren nan kè moun, moun k ap asasinen moun. Se yo byen avè w. Se yo k zanmi w. W asosye avè yo. Yo nan chanm ou. Yo nan machin ou. E poutan, Bib pa m nan di m ere moun ki pa chita avèk mokè. Sa w ap fè pawòl sa? Sa w ap fè pawòl sa yo? Sa w ap fè pawòl sa yo? Se pou byen ak moun ki ka rele w pou l ede w priye. Se pou byen ak moun ki ka rele w ki di w ann pèsevere. Li pa lè pou w ap byen a Marijàn ankò non papa. Prefere zanmi w lan pa gen kòb pou l ba ou men l ka lapriyè avè w. Prefere l pa gen machin pou l ba w woulib men l ka di w ann al kay Bondye ann pran bòs. Prefere zanmi w lan li ka rantre nan konsekrasyon avè w menm si l pa gen anyen pou l ba ou men l ka chèche Bondye avè w. Jodi a, se pa de mokè ki nan mitan nou. Se pa de mokè ki nan mitan nou. Pitit mwen, pitit gason m, pitit fi m, k ap tande m, fè tout sa k depan de ou menm pou gen yon konsekrasyon pèsonèl ak Bondye. Pou gen yon relasyon pèsonèl ak Bondye. Paske gen yon kafou pral rive, se ou menm ak Bondye w la. Se ou menm ak konsekrasyon w la. Gen yon kafou pral rive ak Bondye. Pa gen moun k ap ka ede w. Se ou menm, se Bondye. Aswè a, Salvation. E zanmi k ap tande m yo. M te fè chwa. M te fè chwa. Ki moun pou ki te fè wout la avè m. E m pa t fè yon move chwa. M pa t fè yon move chwa. M pa t fè yon move chwa. M te chwazi ki moun m ka rele. E poutan nan sitiyasyon m ye a, m p ap ba w manti. M ranje bouch mwen. Se yon bagay m pa vle di, m ap ranje. M sonje, nan sijè. Se yon ede m pral ede w. M sonje nan sitiyasyon an, bishop la di m, poukisa w pa rele m, pastè Marcus, pou di m sa w bezwen? Marcus, ou te dwe rele m pou di m tout sa w bezwen. Ou konnen m t ap ba w sa w bezwen. M di nan sitiyasyon sa a, M te vle zye m fikse sou Bondye. Se pa paske m konnen si m pa t rele doktè a, li t ap ban m yon preskripsyon. M pa nan tripotay avè w non, lapè avè w. Li t ap rale plim li lage yon preskripsyon nan lestomak mwen. Doktè, doktè li ye, lapè avè w. Li famasyen, li doktè, li ekri, li preskri, li ba w kijan pou pran medikaman yo, lapè avè w. Alò, m di, nan moman m ap pase a, M konnen m te gen bakòp. Men nan nwit kote m ap leve an, chak kou bagay la parèt nwa, m leve je m, m gade Bondye. A, gen moman m ap pase nan vi m, timoun m sonje gon lè, gon lè m leve m sot tonbe atè, lè m sot tonbe atè konsa, m konnen m mouri vre. Aprè inèdtan atè a, lè zye m kòmanse ap ouvè, M di, m nan syèl, m nan syèl, m nan syèl, m nan syèl, m nan syèl. Se lè m reyalize vre, m di, o, m sou tè, m sou tè, m sou tè, m sou tè. M sou tè. Lè m leve, lè m leve ankò, m wè m menm kote a. Lè m wè m nan sitiyasyon an, m sonje mesye, lè m ap gade m wè gwo son towo k ap veye m, mesye, nan yon prizon. Pandan m anndan prizon an, m wè zanj lan desann, li di m, Marcus, Bondye a. Alon bagay papa Marcus Bondye avèw alò kapab konprann nan sitiyasyon ye a ou bezwen Bondye avèw nan sa w pral pase a ou bezwen Bondye avèw ou bezwen des hommes de Dieu des moun kap pase moman avèw pou konnen Bondye ka retirew nan sa w ye a jodi a m ka kanpe la. Pou m di w salvation. M soti. M soti. M soti. Ak men fòt. A bra etandi. Pa gen antèman k soti lakay mwen. A timoun Bondye fè m mete m deyò. Bondye fè yon seri de bagay pou jodi a m la. M sonje m al preche pandan m al fè yon wikenn Florida. Gen yon sèvant ki fè Kansè pa l la rive nan dènye degre, di pastè Marcus se ou menm wi ki fè m deplase vin la. Se stage 4 wi kansè m ye. Men lè m tande temwayaj la, m kite kay la, m kouri vin la. E ou ban m fòs pou m leve sou kabann nan. pou m kontinye bay Bondye glwa li menm sèl merite. Gen kote Bondye pase avè w, gen lòt moun li ankouraje, gen lòt moun li fòtifye, gen lòt moun li ankouraje pou fè ke menm Bondye ki te la yè la, se li menm ki la jodi a. Bondye nou an, li vivan. Timoun, gen moun le syèl ankouraje. Gen yon pakèt moun Bondye ankouraje. E m vin di w, pa kite ankenn mokè sou wout ou. Chwazi ki moun ki zanmi w. M dakò ou salye tout moun, men fò w chwazi. A ban m yon amèn non. Ou salye tout moun, men fò w chwazi ki moun ki sa, ki zanmi w. E pandan m prale. Menm lè w te bliye tout lòt mesaj m preche. Ou wè mokè a? Se yon bèt ki danje li ye. Li souse w. Li pwodui chagren. Li mete tristès nan lavi w. Ou sot pran pi gwo gras legliz la, mokè a pran nan men w. Se pa jodi a w ap mache nan levanjil. M pa wè sa levanjil fè pou ou. Vizaj ou toujou fennen, ou toujou menm jan. M pa wè kot sa Bondye w la fè. Kouri lwen de mokè sa! Kouri lwen de mokè sa! Se yon mo fòm de mokè. Tout kòb w ap bay la, se pastè w ap angrese. Ou pa angrese pastè. Bondye merite plis ke sa. Lapè avè w! Timoun, pa bay tèt nou manti. Èske m ka peye Bondye? M ka peye Bondye? Èske m ka peye Bondye? Sa vle di, moun, gen pwovizyon w ap fè. Lesyèl pral pase lavi w an revi. Fèmen je w sou mokè. Fèmen je w sou moun k ap pale anpil nan zòrèy ou. Fèmen je w sou tout moun. Si m wè Marcus jodi a kanpe pou doktè di m konsa, ki moun ki te di w ou fè kansè? Ki kote bagay sa soti pou yo di w fè kansè? Timoun, dimanch, w a wè kèk foto Marcus. W ap mande èske se vre se li menm ki kanpe la? Oh! Ban m di w yon ti bagay. Ou wè pafwa gen kèk moun k ap pran, li gen kran, li gen gason. Gen yon pastè m byen avè l, li di m pa bezwen wè foto sa yo. Yon gwo bishop wi, li di m p ap wè foto sa yo. On doktè m byen avè l, li di m pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen. Apa nou tout, m pa pale de pastè. Mezanmi gade kijan moun Salvation renmen zen. Gade kijan legliz sa renmen zen. Misye di m pa kapab, m pa ka pran yo. Doktè a. Doktè. Se pa yon sèl doktè ki. Se pa, doktè a di, m pa ka pran yo. Li di, m pa kapab, Marcus, m pa ka pran, m pa ka pran. M pa ka pran, m pa ka pran. M kapab konprann. Li di, m pa ka pran sa yo. Timoun, Bondye soti lwen avè m. Salvation, Bondye soti lwen avè m. Bondye soti. Oh, timoun, Bondye! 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 Soti lwen avè m. Pastè Jérémie, pou mwen, m gen mikwo. Se mwen k poko vle soti al preche. Moun k ap rele imèl, m poko vle. Dyab la te di l ap retire mikwo. Pou mwen, Bondye fè tout wout sa avè m. Pou jodi a, mikwo nan men m. Pou m kanpe, Flavie kansè fri. Mezanmi, se pa ti bagay non! Zanmi m, se pa ti bagay non! Bondye fè! Timoun, e se poutèt sa, mwen ankouraje w. E m pral ba w yon ti pawòl dankourajman pou m tèmine. Lè Bondye gen men l sou yon timoun, dyab la ap pase devan pou l mèstòp timoun sa. Men ak men fò, ak bra etandi, pa gen kote timoun nan ale pou lesyèl pa foure men l pou l met timoun sa deyò. Gen kèk timoun, menm si dyab la fè nenpòt sa l vle, timoun sa yo pa ka, yo pa ka, yo pa ka pèdi. Joshua pa ka pèdi. Sa vle di, lè m sot nan wout, danje timoun. Men Bondye mete m. Pa bliye sa pastè Marcus di w. Sa bliye sa jeneral la di w. Veye ak ki moun ou mache. Mokè a k ap pale de moun nan. M ba w dwa menm. Bon m ba w dwa sa, li pa t dwe fèt non. W ap ba yon moun woulib nan machin ou wè se ranse l ap ranse, stop machin nan mete l atè. Se machin ou li ye, w ap kondwi machin ou. Ou gen dwa ladan l. Gen malpwòprete ou pa vle tande. Machin nan se pa w li ye. Se Bondye gon baton pou tout mokè. Bondye gon baton nan men l pou tout moun k ap moke moun, pou tout moun k ap deranje moun. Bondye gon baton nan men l. Ke moun ki gen zòrèy pou tande.